Bonjou, bonswa avèk tout abòne m yo. Jodi a se Murielle ankò ki parèt lakay nou avèk yon lòt ti videyo. M pral montre nou kòman nou kapab prepare yon bon epis ayisyen ke ki ka fè manje w vrèman, vrèman gou. Bon, mwen gen lay mwen ki deja kale, mwen gen pwawo mwen rache, mwen genyen piman, mwen genyen pèsi. So, mwen genyen yon ti sasonn ki fèt avèk sèl. Li genyen tout engredyan sa yo ladan li. Egal la, si w ajoute l nan epis ou an, si w ap fè yon ti ze pa egzanp, epis ou ap tou gen sèl. Li gen anpil sèl ladan l, w ap wè l la, li make seasoning salt. So, non an li an anglè, ou kapab tcheke l nan nenpòt makèt, w ap jwenn li. Mwen gen yon ti poud magi, mwen pral ajoute yon ti poud magi. Egal la, epis mwen li deja byen bon. Si w genyen poud jiwòf, poud pwav, ou ka mete si w vle. Men, mwen genyen m pap mete ladan l koz si m ap mete nan manje mwen, m ap mete kantite m vle. Sa se lwil mwen. Kòm epis mwen an li anpil, mwen pap ka blende l avèk lwil sèlman. M ap mete yon ti vinèg ladan l jis pou blende m nan pa redi twòp. Si w gen ten, ou ka mete, mwen menm gen ten, so m pa chwazi mete. Pou epis mwen pa gen twòp bagay ladan l tou. E m ap just mete tout engredyan sa yo apre pou mwen blende. So nou kapab wè m ap ajoute, mwen gen anpil lay, paske mwen renmen lay anpil. Epis mwen li vrèman natirèl. So m te di nou epis mwen ap anpil. Se youn nan rezon k fè m ap ajoute ti vinèg. Ou ka blende l avèk lwil sèlman. Ou ka mete vinèg tou, men vinèg la, lè w fè l, lè w blende epis la avèk vinèg sèlman, lè w pral fri epis ou an, epis ou a gen chans pou l vole nan, pou l brile w, pou grès la brile w. Se youn nan rezon ki fè m p ap met anpil vinèg, men m ap met yon ti vinèg kanmenm. Men kantite magi m mete a. So, m pa mete anpil. Paske nòmalman, si w vle mete, si w vle mete magi nan manje ankò, ou ka toujou ajoute. Men pa egzanp, si w pral fè yon ti ze, yon lòt bagay, ou pa bezwen touye tèt ou pral chache epis epi w mete yon ti kiyè epis lan sa ladan, se koupe dwèt. Timoun yo p ap kite manje a sou tab la. Mari a ap double tèlman manje sa pral gou. M garanti nou, nou mèt kwè nan mwen. Nou mèt kwè nan mwen. Nou p ap desi. Ann al avèk. Ou konnen blender m nan pral fè bri anpil. So, n ap wè talè. So, kounye a la, mwen fin blende epis mwen an. Epis mwen an parèt trè bèl. Men rezilta, trè, trè bèl, trè fen. Bon, sa m kapab di nou, se pa tout blender ki dijere bagay ki vrèman, engredyan ki vrèman di. Egal la gen de blender, lè w ap blende ladan yo, yo chofe yon kadè. Blender a pa ka redi twòp. Si w wè l ap redi, w ap, si l la, si l merite yon ti lwil, w ap ajoute yon ti lwil. Si l pa merite tou, pou epis ou an pa soti twò dlo, w ap fè yon ti kanpe blender a chak kèlke segonn, m pa ka di minit, paske se pa yon bagay ki pran anpil minit pou l blende. Ou kanpe l, apre sa ou retounen mache blender w ankò, jiskaske epis ou an fin bon, jiskaske ou jwenn bon rezilta w ap bezwen an. Mwen gen yon po la ki vid, mwen pral met epis mwen an ladan l, apre sa pou m konsève l nan frijidè. Epis sa, li pa ka konsève deyò paske l ap gate, mes amours. Mèsi anpil, pa bliye abòne a chanèl la, envite yon zanmi w, yon lòt fanmi w, abòne, like, ankouraje m, m ap byen kontan. Mèsi.